La nou egzakteman nan lokal Radyo Kiskeya. Koneksyon Info News te fè yon vizit. Nou te vizite, byen ke nou te ale nan leve de fon yo t ap fè nan Dèlma pou Radyo Kiskeya. Men jodi a nou te jije bon pou nou te fè yon ti repòtaj, pou nou te pase vizite lokal radyo a. Bon, nou te pale avèk moun yo, nou te antre, nou te fè repòtaj lan pou nou te gade kòman sa ye nan radyo a e kòman li detwi. Byen ke nou se timoun Ayiti, nou se Ayisyen. Nou konnen kòman sa ye e kòman tout bagay pase. Nou te pase pou nou te fè yon short interview pou nou montre popilasyon an a ki eta radyo an ye, a ki eta radyo a te boule, byen ke yo pa janm di anyen. Bon, nou konnen ankèt ap mennen, men de tout enfòmasyon nou jwenn, yo ta di se yon lòt kay ki ta brile, ki ta koz dife nan radyo a. Nou menm nou pa konnen, nou sou plas, se menm enfòmasyon nou genyen. Se li yo releye, se li yo ban nou. Nou pa gen anyen nou ka di, nou pa defann. Nou pa ka pran, se lajistis avèk Leta ayisyen ki genyen, ki pou fè tout sa pou yo fè. Men nou menm nou pa gen anyen nou ka di, n ap gade. N ap gade, se konsa tout bagay yo ye. Se konsa sa ye. N ap eseye montre popilasyon an avèk Koneksyon Info News. N ap travay pou nou enfòme w, pou nou montre w tout bagay. Ok. Wi, mon frè, ou se yon moun ki travay nan Radyo Kiskeya. E kòman ou ka eksplike nou kòman dife a pase la, kòman nou konsevwa dife a? Bon, jiskaprezan, yon dife ret yon dife paske nan kay ki bay radyo a dife a, pa gen moun nan nou menm ki konn penetre anndan l. Ok. Sa vin koz, nou pa ka di si se yon sikui elektrik, si se mete yo mete l, nou pa pral konplike lè choz. Men sèl sa, se kay ki kolab. Se ki bò kay lan ye? Ou ka montre m kay lan la? Ou ka montre nou li pou nou ka wè, pou nou ka fè moun yo viv e reviv kòman sa ye, e pou nou ka wè kay lan. Men jan m ap gade an, se pa yon kay ki te, sa se pa yon kay ki te fini. Li te fini. Li te fini. Deyò a pa t fèt. O, deyò a pa t fèt. Se li menm ki detwi, se koz dife sa ki penetre la. Men n ap gade jan nou wè debri yo la, e tankou n ap toujou, nou pran sant dife a, e nou santi, nou wè tout bagay la. Tout 2 jou, 3 jou aprè, l ap fè dife. Ok, se sa m ap gade la, n ap gade nan ki eta tout moun ka wè li. Tout sa se lokal radyo Kiskeya, radyo tele Kiskeya. Men ni, men nan ki eta, men nan ki sitiyasyon, men kòman la brile. Se nou ki la pou mwen enfòme ou, se Pierre Stéphanie, Jean-Marie Stéphane, Venia César, Olivier Hérode, nou te fon jije li bon, nou te fon pase, gade pou nou wè nan ki eta radyo a brile. Se gade n ap gade, n ap montre ou, n ap montre ou eta radyo a, men kòman li ye. Men kòman li brile. Se kay sa a n ap gade la. Se la yo ta di dife a ta sòti, ki ta tonbe nan radyo Kiskeya. Se kay, se yon kay avwazinan li ye. Men kòman kay lan ye. Men ni, nou menm nou fè lè nesesè, nou fè deplasman pa nou, byen ke nou te nan leve de fon an. Nou fè tout bagay nèt pou nou montre w kòman, nan ki eta kay lan boule, radyo an boule. E n ap di w byen. Nou fè yon gwoup pou nou vini. Nou gen yon Sylvestre Chéry, Excellent Darony, Olivier Hérode, Venia César, ki sur place, k ap montre w, k ap fè entèvyou pou montre w kòman tout bagay yo pase. Men nou pa konnen. Li rete sèlman kounye a a Leta ayisyen pou yo. Men biwo direktris la, men biwo madam Liliane Pierre Paul. Onè e merit. Si w ap gade byen, w ap gade kòman li te ye. Men plak la. Madam Liliane Pierre Paul. Men ni, se konsa sa ye. Men nan ki eta radyo Kiskeya brile. E pou tout moun k ap gade nou ki wè nan ki eta l ye. Bon, se sèl a Leta pou fè envestigasyon yo. E a nou jiska prezan, la a, pandan n ap fè videyo a, maten 29 janvye 2019 lan, ou ka pran sant bagay yo toujou anndan an. Men n ap gade, nou ka wè kòman tout bagay ye. Mèsi e nou la pou nou enfòme w. Se te avèk Stéphanie Pierre, Connexion Info News, Jean Marie Stephen, Olivier Hérode. Nou di w mèsi e rete branche. Nou menm nou la pou nou enfòme w tout sa k ap fèt avèk lemond e pou nou fè w konprann tout sa ki gen sou plan politik e entènasyonal. Se wòl nou, se dwa nou, se devwa nou. Nou la pou nou fè w konnen tout bagay. Mèsi mezanmi, mèsi byen. E m swete nou konprann e nou wè kòman sa ye. kòman tout bagay ye. Ok, merci. Merci à vous tous. Merci. N ap gade antèn nan, n ap gade tout bagay yo. Men kòman tout bagay ye. Ok, merci.